M ap gade madanm sa malerèz sa yo lage 1500 dola nan men l ki vin rele anmwe nan laprès pou frè Luckson. Di frè Luckson yo voye lajan ba li kòmsi moun k ap voye lajan ba li yo dwe l. E ke mesye a ba l 1500 dola li kenbe rès lajan nan pòch li. Bon, lè m pale, m tèlman bay verite a san filtè, n rele anmwe pou mwen. Bon, èske w pa wè Ayisyen se antrav? Moun nan pa t gen anyen ditou. Li jwenn 1500 dola, li twouve 1500 dola a pe, li twouve te yo te sipoze ba l plis, kounye a li monte, li pran laprès pou l vin rele anmwe, pou l di frè Luckson vòlè. Hein! Eske nou wè pwoblèm ayisyen? Mwen menm e sak fè mwen di nou konsa m fè filozofi avèk lakay ayisyen m pa. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Son bèl travay. Mwen menm prensipalman m poko janm konnen m patisipe, m voye anyen bay frè Luckson. Ou konprann? Men m konn swiv li de trè prè. Men gen anpil moun nan dyaspora a ki sipòte travay ke l ap fè a. Mezanmi, maten an m vin di w ede. M vin di w ede. Share live la. Mwen vin di w ede, pa gade koulè zye, pa gade koulè po, pa gade akwentans, pa gade nivo. Depi w gen grenn nan nan men w, ou ka lage l atè, lage l atè. Zwazo ka desann vin ranmase, a desann vin ranmase. Geraldine mwen renmen w tou. M ap gade malere ap fè yon travay konsa, li ede moun yo, gen k jwenn 1000 dola, gen k jwenn 1500 dola. M ap gade maten yon madanm ki monte ki pran laprès ki vin denonse k ap rele mesye a vòlè, paske mesye a ba l yon anvlòp ki gen 1500 dola, mesye a pa ba l rès kòb, mesye a kenbe kòb pou li. Maten an m vin pale sou un peu engra. L'homme est de nature insatiable. Sa vle di lèzòm pa janm satisfè. Mwen Rachel Samedi gran fanm peyi a, pa pè chay la, dyòl laj la, dyòl piyay la, fanm k ap mache a reyalite a vin di w konsa pa gen moun ki dwe w. Ok? Pa gen moun ki dwe w. Ou konn kiyès ki dwe w nan lavi, manman w a papa w. Pa gen moun ki dwe w. Mete l nan zo bwa tèt ou. Pa gen moun ki dwe w. Ou pase w jwenn yon kouzin, ou jwenn yon sè, ou jwenn yon frè. Ede yo, lapriyè pou li. E nou gen yon vilen defo, nou pa janm satisfè a anyen. Le jou moun nan ap ede nou, moun nan di nou non l pa ka ede nou. Nou pral kay bòkò, nou pral fè maji, nou pral fè wonga, n ap bay madichon. M ap gade madanm sa malerèz sa yo lage 1500 dola nan men l ki vin rele anmwe nan laprès pou frè Luckson. Di frè Luckson yo voye lajan ba li kòmsi moun k ap voye lajan ba li yo dwe l. E ke mesye a ba l 1500 dola li kenbe rès lajan nan pòch li. Bon, lè m pale, m tèlman bay verite a san filtè, n rele anmwe pou mwen. Bon, èske w pa wè Ayisyen se antrav? Moun nan pa t gen anyen ditou. Li jwenn 1500 dola, li twouve 1500 dola a pe, li twouve te yo te sipoze ba l plis, kounye a li monte, li pran laprès pou l vin rele anmwe, pou l di frè Luckson vòlè. Hein! Eske nou wè pwoblèm ayisyen? Mwen menm e sak fè mwen di nou konsa m fè filozofi avèk lakay ayisyen, m pase nan lekòl ayisyen, m fè tout klas. M gravi tous les échelons, m konn ayisyen trè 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 byen. M konnen figi k vann nan se pa li k ranmase. Avan kounye yon moun mande m sèvis, m gade dèyè sèvis la si pa gon rakonte, m gade dèyè sèvis la si pa gen monte mòn, m gade dèyè sèvis la si pa gen mache, paske pwoblèm p ap fini. E si w se yon moun ki vle viv an pè, ou sipoze fè respè w dans la République. W ap gade eta mizerab moun nan, w ap gade mizè moun nan. Li ale li jwenn yon moun reponn, li pa bezwen konnen konbyen kòb lòt la te, moun nan te voye, konbyen kòb moun nan pat voye. Le fèt ke moun nan bay 1500 dola, li twouve di ouvè bouch li ke mesye a kenbe rès la. Bon, ban m di w yon bagay. Si moun nan, pa egzanp, se li k gen mikwo, Se li k gen vizibilite, se li k gen platfòm. Si pa egzanp, on moun chwazi voye 20 dola pou ou. Bon, menm si moun nan te pran 10 dola ladan l, menm si moun nan te sipoze pran 5 dola ladan l, èske l ret avè w? Mieux vaut un que zéro. Mieux vaut un que zéro. Kòmsi la, kòmsi la moun nan ret avè w. An sipozisyon yo voye 50, yo voye 100 dola ba ou. E pa ba ou yo voye 100 dola, yo voye 100 dola pa lentèmedyè de li menm. Ok? Bon, menm si nan 100 dola yo voye ba li a, li pran 50, li ba w 50. Èske w te gen 50 lan? Di m, èske w te gen 50 lan? Sa vle di moun nan ret avè w, se tout 100 dola pou l te lonje ba ou. Li ret avè w. M tonbe sou videyo a maten an, m souke tèt mwen, m di wi. Gèlè frè Luckson sa se papa madanm sa, gèlè se manman madanm sa. Paske nou pa janm aksepte lè moun konsanti pou ede nou. Moun ede w jan w kapab. Moun ede w atravè yon pawòl. Moun ba w sipò jan w kapab. Gen moun nan w ap gen pwoblèm nan la li mèt genyen l p ap lonje yon dola ba ou. Men l ap ba w ti pawòl de rekonfò. Sa rele èd. Gen moun nan ki tèlman sansib pandan l ap rekonfòte w l ap gade li wè de men w blanch. L ap di men w 5 dola kenbe, men w 10 dola kenbe. Mwen menm m fenk kare bay I'm a giver. M fenk kare fè lacharite. Se pa genyen ki bay, se kè ki bay, se volonte ki bay. Se pa lè w gen 10 milyon w bay. Ou ka gen 5 kòb ou ba yon kòb ladann. Se sa li ye e lè w bay ou bay a tout kè. Si w ap gade de seri de moun a de po bouda yo kenbe nan pla men yo, nan de pla men yo, yo abandone l delese. Ou konprann, maltrete pa moun pa. Si w ap gade konpòteman moun nan, ou p ap janm fè moun nan di byen. Paske moun nan, li genyen a de po bouda l kenbe nan pla men l, li gen yon vye fyète mal bati pou l di w l pa bezwen, tandiske moun nan an mank. Èske w pral gade sou konpòteman moun sa, sou frekansite moun sa, sou ego mal bati moun sa pou kite l mouri, pandansetan se ou k pi pre k ka sove l, se ou k pi pre k ka ba li? Non. Mwen tout moun konnen m gen yon gran kè. Mwen m di sa dan la repiblik, tonnè boule m si se pou lajan m p ap mouri. M a mouri pou yon lòt bagay, men lajan non. Si se pou lajan m p ap mache, m a mache pou yon lòt bagay, men pou lajan non! Se sa l ye. Aprann konnen, aksepte sa moun vle ba nou de tout kè. Pa janm egzije moun. Pa janm egzije moun ba ou sa yo pa vle ba ou. Pa janm egzije moun ba ou sa yo pa ka ba ou. Pa janm egzije moun ba ou sa w bezwen. Se lapriyè, mete grenn nan bouda w, gen lafwa nan Bondye, epi egzije tèt ou. Al travay, leve bouda w, chache fè yon biznis, kreye, inove, ou gon sèvo. Wi ou gon sèvo, se pou fè l travay. 90 pousan ayisyen mouri avèk sèvo yo entak. Sa vle di san travay. Nou pa panse, nou pa reflechi, nou pa anyen. Imajine w pa gen pèsòn. Lè w imajine w pa gen pèsòn. Imajine w ou gen 10 timoun pou bay manje. Nan pwen lè w fè efò konsa. E le pli souvan lè w fè efò sa yo, ou satisfè de rezilta travay ou. Ou di shit, e mwen k fè li? Mwen k fè l. Nan pwen bagay bèl konsa lè tout moun konnen w pa bezwen anyen, Rachel Samedi pa bezwen anyen nan men bouda pèsòn. Rachel pa bezwen kras moun. Ou welcome everywhere, every moment, every place. Yo kontan wè w. Manman Ada kòman w ye cheri? Tout moun kontan wè w, yo anvi wè w paske yo konnen Rachel se lajwa, Rachel se griyen dan, Rachel se positive vibes. Ok? Yo pa konnen Rachel vin dan yon grenn diri, Rachel vin dan yon mamit pwa, Rachel vin dis, Rachel vin dat. Epi sispann plenyen. Ou wè lè w ap plede mache tout kote w mache w ap mande plenyen, w ap fè moun pè w. Plenyen pa ka nan bouch ou. Ou pa ka vivan w ap plenyen. M ka dakò si w kouche sou kabann lopital ou ka plenyen. M ka dakò si w alite ou ka plenyen. M ka dakò si w gen yon doulè ou ka plenyen. Ou pa ka plenyen pou difikilte k kanpe devan w. Paske whatever difikilte a li ye a, li pa, li pa, li pa la pèmanan, li efemè, li de pasaj. Tout pwoblèm gen solisyon. Tout pwoblèm se pou yon ti tan. Pa gen anyen k vin fè vinam etènam. On mo laten li ye. On fraz latin. Vinam etènam. Sa vle di le tan letènite. Pa gen anyen k vin fè le tan letènite la. Whatever pwoblèm nan sitiyasyon an. Menm si w ap soufri ou gon maladi enkirab nan kò w. Yo pa ka jwenn tretman pou ou. Lanmò ap ba w repo. Se pou montre w ke ii pa gen anyen ki etènam sou tè sa. Lavi mande pasyans, lavi mande serenite, lavi mande grenn nan mouda. Gade yon resesyon n ap viv la, pa gen lajan nan peyi a. Ok? M ap bodi l e redi l pa gen kòb nan peyi a. Si w wè yon moun voye 20 dola ba ou, aksepte l. Ou wè moun nan voye 50 dola ba ou, aksepte l. Ou konprann? Pa janm minimize sa moun ap voye ba ou nan Etazini. Oh! Rachel voye yon ti 50, yon ti 100. Non cheri. M voye yon 50, yon 100. M pa voye yon ti 50, yon 100. Paske ou pa konn konbyen èdtan m fè la sou zo, sou de pye mwen, de zago m. Avan m resi fè yon, m resi fè 100 dola nan yon jounen. Isi a la se dlo, se san, se matyè. Ok? E pi fò nan moun yo chwazi a nan wèlfè. Gen moun la pa ka antre moun nan Etazini la ou konn poukisa, depi l vin nan peyi a se nan wèlfè l chita. Li pa janm travay, li pa janm peye social security, li pa janm peye taks nan peyi a. Ou konprann? Kounye a malgre l gen papye, l ta byen renmen fil pou de twa fanmi, li pa kapab. Paske l toujou nan le grate santi. Mwen menm mwen kite wèlfè pou moun ki pa kapab paske gen moun ki pa kapab tout bon vre nan peyi a. M pa wè mwen menm ki ta òdone tèt mwen de zago m la, de pye m la, sèvo m obo fiks, moral mwen obo fiks, m gen lisidite m kounye a pou m vin pran kò m pou m flanke l nan wèlfè. Ok? Mwen kite wèlfè pou moun ki pa kapab. Ki pa kapab. E si w konnen w ka travay w al pran wèlfè, pichon ap tonbe nan mouda w. Oh wi! Pichon ap tonbe nan mouda w. Paske dan lavi fò w aksepte reyalite w. Fò w aksepte kote Bondye mete w la. Fò w aksepte chay ke lanati ba ou purman e senpleman. Ou pa sipoze plenyen, kwa se kwa w li ye. Chak chaplè gon kwa ladann. Lavi nou tout rezime a yon chaplè, chak moun gon bagay ke yap pote la, yap trennen la, yo pa kapab. Gen moun chaplè k nan kwa, kwa k nan chaplè la se solitid. Gen moun kwa k nan chaplè la son pitit ki fou, ki adikte, kap bwè kleren oubyen ki adikte nan dwòg. Gen moun kwa chaplè la son mari. Ah mari pap chaplè, pap kwa nan chaplè mwen menm cheri paske m pa kapab avèw, map depoze w atè. Gen chay ki pa twò lou pou mwen mwen menm. E gen chay ki pap janm vin sou do m. Ok? M toujou di nou, gason se ta dènye pwoblèm m ta gen. Se le nièm de mes soucis. Le cadet de mes soucis. Ou konprann? Lavi a se en veux-tu, en voilà. Se sa li ye. Gen moun kwa ki nan chaplè l son maladi kwonik k ap anmède l. An palan de maladi kwonik m vin di w. Ou menm ki fè tansyon, ki fè sik, ki fè kolestewòl, maladi sa yo se de maladi kwonik, sa vle di ki trèn. Pran medikaman w, pran swen tèt ou. Mwen vin di w pran medikaman w, pran tèt ou. Ou konnen w fè sik, w ap pran medikaman w pa kab vale sik. Ou konnen lè w fè sik se yon kiyè manje. Yo pa di w pa manje diri. Moun ki di w pa manje anyen an, pa bagay. Ou dyabetik, ou ka manje de tou. Sa pral depan se la kantite. Ou ka manje diri. Se la kantite kil fo metrize. Epi pran swen tèt ou. Wal ka doktè ou gon ti zanmi kap akonpanye w pou lavi. Sa vle di ou gon ti istwa sou tèt ou. Gen moun lan son tansyon, gen moun lan son sik. Ou konnen si w fè tansyon ou pa ka nan manje magi. Si w fè tansyon fò manje w lo an sodyòm. Si se apa wap fè manje w, fè manje w apa. Sa pa vle di tout prekosyon sa yo wap pran ou pap mouri non wap mouri men sa ap ede w fè ti rès jou wap fè a byen pou viv byen li pap presipite dat lanmò pral fè wout nou nou tout la nap viv nan peyi a nan gwo peyi sa nou pa janm al fon bilan pase nou wè nou ka travay nou pouse nou pouse nou pouse nou pouse non Etazini Kanada se peyi chimik ke yo ye. M ap repran pou nou. Etazini, Kanada se peyi chimik ke yo ye. Al gade pou wè èske w pa anemi. Al gade pou wè kès ki blès. Paske ou pa gen reyon iltravyolèt pou pase devan yon kote pou ap gade sa k an venn ou. Se nan yon laboratwa, daprè tès sangen w, pou yo wè èske w gen yon kansè kèlkepà, kisa w genyen kèlkepà. Mezanmi, lavi presye pli ke tou. Lavi w presye pli ke tou. Gade eta figi w, gade zo machwè w, zo figi w. Chita ap kriye, fè kaka nan bouda w nèg. Gon nèg ki pa menm bezwen w. Gon bagay ki di w cherchez l'homme il vous fuit, fuyez l'homme il vous cherche. Ou wè nèg la w kole nan mouda l la? Jou l wè w fè 2, 3, 4, 5 mwa, ou pa okipe l, w ap al regle yon mèd pou ou, e gade w ap gade, w ap wè kòman l ap mache nan bouda w. Y a di se maji w fè pou li. Lèzòm pa renmen eksè nan tout bagay. Dayè eksè an tou nwi. Ok Depi ou gen di plis nan yon bagay li gate E e e e e Jesifra di w twòp chenn gate revèy Depi a tou depi ou gen bay twòp w ap pèdi pa w la. Ou ba moun nan twòp atansyon, ou kole nan bouda moun nan sesi sela lòbèy. Il faut savoir fermer les yeux, fèmen je w sou de seri de bagay pou wè tèt ou. Depi an desanm m ap di nou ke mwa ane 2023 a se yon ane pou fokis. Fokis sou lavi w. Paske se yon bèl ane, se yon ane ki make sou jistis. Fò w wè tèt ou. Fò w remedye, ou konprann, a lavi w aprè.